mezanmi. Se pa vle pale, yo ka pran pou wi. Fò nou ta ban m bwè wi pou tout pale sa. Oh, si te pou bwè, madam Woodley. Si te pou. Amenajman basen vèsan e Jan de Nant lan, genyen bagay ki fèt ki ta mande pou ranfòse. Fòk nou monte, paske fòk nou gade masak la nan entegralite l. Moun k ap viv anwo yo, fòk nou teni kont de yo. Paske moun k ap viv anwo yo, yo menm, jan w wè moun anba a bezwen dlo a, yo menm, yo pa vrèman gen nesesite dlo a. Kisa yo gen nesesite yo menm? Yo fè kilti wi, men pa nan menm nivo, yo fè pistach, yo fè manyòk, yo fè bagay. Men, piske anba a nou nan ba plèn Maribawou, nou nan filyè rizikòl ki mande plis dlo, nou menm fò nou kontre avèk moun anwo yo pou n al fè rebwazman nan mòn nan, pou n al amenaje basen vèsan an, pou nou jwenn plis dlo, pou kreye, pou nou tout, pou nou kreye l. Bon, m gen espwa n ap gen yon Leta, n ap gen Leta ki se Leta pa nou, n ap gen Leta ki gen dè reprezantan, dè zòm e dè fanm deta ki gen kolòn vètebral yo byen dwat, ki la pou pèp yo, pou defann pèp yo. Fò nou al panse a moun yo anwo a. Fòk moun sa yo genyen altènativ a koupe pye bwa a. Paske nou gen bèl espas anwo a k ka fè ekotouris, tourism. Nou genyen kilti ke moun yo ka fè e nan mòn. Fòk nou ale ansanm, fòk nou gade bagay la. Moun anba a ki bezwen dlo, moun anwo yo pou nou jwenn dlo, fòk yo pa manyen anviwònman, fòk yo pa degrade anviwònman, fòk yo pa debwaze zòn yo konsa, fòk nou fè l ansanm pou nou rive jwenn moun sa yo. Paske yonn nan bagay ki pi enpòtan nan kesyon dlo, nan agrikilti se dlo. Pou nou jwenn dlo, fò nou gen yon anviwònman ki pwopis. Pou nou gen yon anviwònman pou sa, nou pa ka gen mòn debwaze. Mòn debwaze a, premyèman, nou p ap genyen kantite presipitasyon lapli n ta dwe genyen. Dezyèmman, lè dlo tonbe konsa, pa genyen mòn, pa gen rasin pyebwa ki pou kenbe sòl yo anwo a, se ewozyon li fè. Se dlo, se labou li pote, se sediman li pote pou nou an aval bò isi an. Ou gen dwa wè lapli ap tonbe, nou rive yon lè, anviwònman nou tèlman deteryore, lapli ap tonbe, epi gwo lapli tonbe anba anlè a, epi mòn yo se tè k ap lave, se tè k ap vin jwenn nou la, e k ap pral ban nou pwoblèm nan kanal sa a menm. Paske n ap pral genyen pou nou ap netwaye. Chak lè nou jwenn dlo, kè nou kontan, fò n ap netwaye paske sediman pral fini avèk sa. An nou, ansanm Ayisyen, jan nou kòmanse a, an nou monte, an nou monte nan mòn yo, ann al plante pye bwa, an nou al mete espas sa yo, ekosistèm sa yo an valè. Li lè, li tan. Kounye a nou rive nou pran konsyans, fò nou restore ekosistèm ki anwo nan mòn Jan de Nant, nan basen e k ap kolekte dlo pou rivyè Masak yo. Epi, nou genyen dè zòn, nou genyen Sodokana, nou plen bagay sou rivyè Masak lan. Sa vle di, sou rivyè Sodo, bagay la, se de bagay ke nou pa ka pèdi, ke nou dwe reflechi ansanm pou nou jwenn meyè solisyon. Men m di nou, fas a moun ki pa respekte nou, ki konprann yo ka pran nou pou timoun, k ap di nou, si pou yo ta chita pale avèk nou, fòk nou deziste de kanal sa. Ki kanal, pèp ayisyen? Se pa kanal fyète nou an, fòk nou deziste pou nou ta pale. Wi, fòk nou pale, wi, nou dwe pale, wi, se pa avèk fòs pwoblèm yo ka rezoud, yo ka rezoud nan dyalòg, men fòk se yon dyalòg respektye, fòk se yon dyalòg yo konnen nou, yo rekonèt dwa nou, yo konnen nou se yon eta souvren, yo konnen peyi nou an se yon peyi lib li ye. Nou pa yon koloni de la République Dominicaine. Lè yo konnen sa, n ap chita ansanm, n ap deside. Paske chita ansanm nan dyalòg, pran yon desizyon ansanm ki bon pou nou tou lè de, se sa k ap bon pou tou de peyi. La, yo di m jou yo te vini an, yo te vini ak 50 sak siman, 2 kento fè, avèk 5000 goud nan pòch yo. E yo vin pèse kanal. Fò nou wè rèv la te gran pase sa yo te posede. Ebyen, yo te kòmanse l, yo pa te konnen te gen moun Wanament ki t ap vini. Yo pa t konnen te gen dyaspora ki t ap vini. Men yo te konnen yo bezwen dlo, yo te vin chèche dlo. E se yon egzanp pou tout Ayisyen pran. Paske nou pa ka di nou pa kapab. Ou pa ka di ou twò piti. Ou pa ka di ou se pòt bwa, ou pa ka goumen ak pòt fè. Non. Desten w se nan men w li ye. Se pou goumen pou sa w kwè a, goumen pou enterè w jiskaske ou se swa w pèdi oubyen w genyen. Men sa ki pa bon an menm, se kanpe gade. Se nou tout Ayisyen ki kanpe gade, k ap gade peyi nou, k ap depafini. Anpil fwa nou di, nou pa responsab. Pou mwen, m toujou di, nou responsab d'une façon ou d'une autre. Byen ke nivo responsablite nou ka ba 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 pa rapò a konze a moun ki trayi nou, ki fè peyi sa, men nou gen responsablite e nou genyen obligasyon. Nou gen obligasyon pou nou fè sa ki bon pou peyi a, pou nou mete nou ansanm, pou nou defann enterè nou, pou nou sispann avèk ak koze majorite silansyez sa a, epi yo gon bann moun, yo mete w sou kote, vwa w pa konte, vwa nou tout konte, li lè pou nou leve vwa nou. E kesyon plan B a, madam Wideline, nou fèm pa gen detounen la non. Kòman? E nou pale de plan B, e ki se devye e Nou pale de sa la. Rivyè de Nant, ya, pa gen kanpe odela, pa gen kanpe. Donk sa se yon plan inevitab? Non, m pa di li inevitab, si ka genyen chita pale pou moun yo tande rezon. Moun ki di nou pa sivilize pou yo tande rezon. Nou pa gen enterè pou nou konstwi bagay sa pou dlo pa antre ladan, mezanmi. Sa ki nan enterè nou, se ke sa ki fè fyète nou, se ke dlo ap koule la pou antre nan rivyè Masak, epi nou pwoteje tout ekosistèm rivyè a de Jan de Nant jiska anbouchi la. Madam Wideline, kilè n ap kòmanse demare travo Jan de Nant lan? Èske se lè kanal Masak fini? M pa konnen, m pa gen repons sou sa. Ok, gen anpil moun ki gen dout pa le senp fè ke ou pa twò prezan nan kanal la. Gen enfòmasyon ki ta fè ke ou nan konfli avèk kèk manm nan komite a. Si w ka pote yon demanti fòmèl pa rapò a enfòmasyon sa yo. Kite m di nou, depi lè m te vini la, m toujou di tout moun sa, tout Ayisyen. Sa ki fèt la, sitou nou ki te kanpe fè l la, li depase nou, li pi gran pase nou. Alò, e moun ki jimo gen mezantant antre yo, ka toujou gen mezantant antre moun. Men, fòk nou aprann fè depasman, fòk nou konnen sa pi gran pase nou. Sa se pou tout Ayisyen li ye. Alò, nou, e lè fini tou. Nou gen moun pou nou goumen. Nou gen lènmi. Nou chaje lènmi, e pa lènmi n manke. Poukisa antre nou pou n ap chèche lènmi, pou n ap chèche kont, pou n ap chèche ti pwoblèm? Non, sa pa Wideline. Nou p ap janm tande Wideline di w li nan pwoblèm avèk yon Ayisyen, ankò mwens avèk yon kolaboratè oubyen moun konnen. Pa sèlman nan kanal la, nan vi menm. Nou konnen tout pwoblèm gen solisyon. Komite a nou te toujou konnen li nòmal pou nou bay rapò. Se yon kòb piblik, se yon byen piblik ki te nan men nou. Nou te jere pou pèp ayisyen. Li nòmal pou bay rapò, y ap travay sou rapò, komisyon finans ap travay sou rapò. E m pa panse se yon bagay ki dwe fè deba, ni fè chire pit, ni fè goumen antre Ayisyen. Paske li nòmal, si w te gen yon kòb nan men w, ou t ap depanse pou bay rapò, e komite a te toujou konnen yo dwe pèp ayisyen rapò. Wi, wi, ou ka ale sou sit la. Mèsi. Ah, mèsi mwen. E, m konn vin sou kanal la, nou pa wè m. Kiyès ki te wè m lòt jou? Paske m toujou pase, se lè zaprè midi, lè m pran ti tan, yon brek, oubyen lè m antre Wanament, m toujou vini. M toujou vini, se nou menm ki pa wè m. Men m kontan wè nou. E mwen kontan wè avansman travay yo. M gen kèk jou se sou rezo mwen wè yo, e sa fè mwen mache la, mwen wè nou trè avanse ak travay yo. E objektif lan sanse, m pa menm di prèske atenn, objektif lan atenn. E m t ap gade, men dlo ap pase, dlo antre nan kanal, dlo pral nan plèn, an depi de movèz fwa vwazen nou yo. Madam Wideline, atravè plizyè videyo kanal la k ap poste sou rezo a, gen anpil moun k ap kòmantè anba videyo sa, y ap di yo pa wè madam Wideline, èske w kapab di moun yo absans ou se te kisa ke l te ye? Absans mwen se, bon, m gentan rakonte sa. Absans mwen se, bon m di nou, m antre nan kanal la 6 septanm. Menm 7 septanm, m t ap travay sou yon plan, m kite plan sa a, m pa janm manyen l ankò. Avèk tout lòt travay ke m te genyen pou m te fè, epi m te neglije tout travay sa yo, m gen, m pa al sou chantye, m pase tout tan m, tout enèji m, paske menm lè nou wè pa wè m sou kanal la, mwen nan fowòm, sou gwoup, m ap pale avèk moun, sitou nan dyaspora, m toujou nan fowòm, m toujou nan emisyon nan radyo, e sa m kòmanse di maten o swa, sa vle li te pran tout enèji m, e m te bay tout enèji an tou, m te vle bay li, mwen bay li, epi men satisfaksyon m, travay yo te an reta, mwen, se vre kliyan yo, bon kliyan, menm kliyan yo konprann sa, ke sa k t ap fèt la, li te dwe fèt, travay m t ap fè la a te dwe fèt. Men e travay. Kounye a bagay yo ti jan pi kalme, n ap wè m, byen ke nou p ap wè m osi souvan, men n ap wè m anpil kote, n ap wè m nan dè pwojè, paske agrikòl, n ap wè m nan agrikilti, n ap wè m k ap pale de anviwònman, n ap wè m toujou aktiv, paske m se yon fanm aktiv ki toujou aktiv, byen ke nou te fè yon tan nou pa t wè m, fò n pa te wè m jou. Madam Wideline, yon dènyè kesyon jiskavan ke w ale. Komite kanal la gen yon plan B ke y ap atame la, èske w ka fè yon ti pale de plan sa, èske li ou menm ou pataje ide sa tou? Bon, mwen di, m te di l nan rankont lan la, avèk desizyon moun yo pran la, se kòmkwa yo pa gen respè pou nou ditou. Ebyen, yo gen mwayen pa yo, nou menm nou sipoze, e si nou sipoze gen mwayen pa nou, mwayen pa nou an. E m t ap di la, baton ou gen se avè l ou pare kou. Si dlo a, an grann pati se dlo pa nou li ye, lè l rive la, yo di nou pa gen dwa a li, yo di yo pran desizyon. E yo pran desizyon paske yo konnen feblès ki genyen bò isi an, paske yo mete nan tèt yo se yo, yo se mèt nou. Ebyen, desizyon pou nou pran pou nou pwoteje plèn nou yo, pou nou pwoteje peyizan nou yo, fòk nou pran l. Men fòk se yon desizyon ki byen chita pou nou reflechi l, paske fòk nou evite o plis ke posib pou nou pa pote prejidis a anviwònman, a ekosistèm nou an, nou genyen nan rivyè. Men sa k ap pi bon, e se la n prale, paske li p ap ka kenbe ak sa l ap fè la a. L ap genyen pou li chita e l ap genyen pou l aksepte ke li pran 11 priz rivyè Masak, nou menm nou pran yon sèl. Nan 4,20 mèt kib pa segonn debi rivyè a genyen nan peryòd detiyaj lan, li pran 3,32 ladan, nou menm fò l konnen nou gen, li pran 76 pousan ladan, nou menm fò l rekonèt dwa nou pou nou konnen, pou nou chita. Kòm de peyi sivilize, nou sivilize deja, pou nou chita, pou nou deside kòman pataj dlo a pral fèt, paske tou de peyi yo gen dwa a dlo a. Madam Wideline, èske ou konnen ke ou s on fanm ki enpòtan anpil nan sosyete ayisyèn nan pa rapò avèk batay ke ou mennen pou kanal sa a rive kote l ye jodi a? Mèsi. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi nou montre m li la tou nan ti tan m te fè deyò a. Nou montre m ke nou te bezwen m la, nou te bezwen tande m. Sa fè m plezi. Nou montre m tou ke sa m ap fè a, nou dakò avè l, nou apresye l, nou aksepte l. Mèsi pou sa.